Bon, mesye dam, kòman nou ye? Mwen salye nou, bonjou, bonswa, e pa bliye nou sou DG Nouvelles, ki se manman plim pa nan enfòmasyon e k ap domine aktyalite a, swa sou le plan entènasyonal oubyen sou le plan nasyonal. Donk, jodi a, m vin fè yon ti pale nou sou 1987 a jodi a. Sa fè 35 an. 35 an kote Ayiti pa janm bay yon bon politisyen. 35 an kokorat. 35 an kokorat. Bon, pa menm bon kokorat. 35 an koko sourit. Ayiti pa janm bay yon bon politisyen. Grenn politisyen Ayiti t ap bay kòm moun ki te wè peyi, men ki genyen sa k rele san Desalin nan, venn nou genyen konpatriyòt, menm sa k rele nasyonalis lan, li te rele Jovenel Moïse. E de se fèt, lè yo tèlman wè l rele Jovenel Moïse, yo asasinen l. Paske Ayiti, pou w viv Ayiti, fòk ou se yon nèg ki nan koripsyon, fòk ou nan vòlè, fòk ou gen gang, fòk ou nan fè 0 tounen 9, fòk ou nan fè 3 tounen 8. Si w pa nan bagay sa yo, ou pa ladan l. Donk se sa k koz jodi a, nou rive nan nivo nou rive a. Donk, imajine w yon peyi, e yon peyi kote tout nèg yo, 99 pousan ladan, pou m pa di 100 pousan ladan yo, se nan gran peyi y ap viv. Lè m di nan gran peyi a, yo sèlman al Ayiti al pran pòs. Men Ayiti pa enterese yo. Kote y ap viv? Y ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, wè. Se 3 peyi sa yo, se la y ap viv. Paske tikè a yo, se ba pri. Sèl Lafrans tikè l yon ti jan pi chè, apre sa Kanada, Etazini, se 300 dola ameriken, 250, lè sa w konn yon tikè cheap, w ap peye l 150 dola menm, lè avyon fin chaje l ap lage cheap, 150 dola menm, 80 dola menm w ap yon tikè cheap. Donk, pou m di nou, nan 35 an sa a, 35 an depi 87 a jodi a, Ayiti bay 35 an, 35 an politisyen, 35 an ane, annik politisyen kokorat, koko sourit, mawozo, djonki, se sèlman Ayiti bay. Premye bagay ki pou ki atire atansyon yon moun k ap viv nan gran peyi oubyen ki vwayaje. Poukisa lakay an nou pa ka gen kouran? Dezyèm kesyon pou nou ta poze, poukisa lakay nou se sèl gang sèlman, gang politisyen, gang jounalis, gang machann a mikwo, gang, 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 gang sou gang. Kòmsi m te ka di w, Ayiti pa pwodui anyen ke gang. Pandan 35 dènye zane yo. M te di sa deja, inik moun ki te vini pou sove Ayiti oubyen ki te gen konpatriyòt ki te konnen sa, c'est ce qu'on appelle l'amour du pays, donk li rele Jovenel Moïse, donk oligak yo mele avèk fo politisyen kokorat yo m t ap di nan kòmansman videyo a, yo asasinen l. Paske li t ap pale de kouran 24 sou 24, li t ap pale de wout, li t ap pale de izin asfalt, li t ap di li pa ka mache yon kilomèt wout pa ka koute 1 milyon dola, tandike si w depanse 500 mil dola, 500 mil dola US li ka fè l. Donk se sa l t ap pwone, donk se sa k fè yo rive asasinen l, yo gaspiye l jan yo gaspiye l la. Men jodi a, fò n ta poze kesyon tou, poukisa nan 5 dènye ane sa yo, 35 dènye ane sa yo, se annik kokorat sèlman Ayiti bay? Premye bagay pou remake, sa k fè lè yo kenbe nou nan kras konsa, yo gentan remake jou nou gen konesans, jou nou eklere, nou p ap vote pou 1000 goud ankò, jou nou eklere, nou p ap. Jou nou eklere, nou p ap kite yo kòmande nou ankò, nou p ap fè tenten ankò. Yo tou pran nou pou yo fè nou tounen esklav la. Èske w konprann sa m di w la? Donk se rezon sa ki fè w wè, pandan 35 dènye ane sa yo, Ayiti bay 35 ane kokorat, 35 ane politisyen vakabonday, sanzave, malandren, se sèlman sèlman, se sèlman sèl sa Ayiti bay, pandan 35 dènye ane yo. Men, m ap di nèg yo, bat chen tann mèt li, l ap rive yon moman, Ayisyen p ap sipòte ankò, y ap met chen dèyè yo. Donk, ann swiv avè m, sa se nan yon wout mwen ye, nan yon wout mwen ye, ann swiv avè m. Wout Ayiti yo pi bon. Sa, gen de wout se kreye yo kreye yo. Men Ayiti wout yo tou la. Poukisa nou pa ka asfate wout lakay nou? Donk se yon kesyon m ta renmen poze. Poukisa nou pa ka asfate wout lakay nou? Donk, mwen se yon viktim, ou se yon viktim, nou tout se viktim. Mwen m vle fè yon ti pale apremidi a sou kesyon moun y ap depòte soti Etazini yo, swa moun ki soti Chili oubyen ki soti Brezil oubyen ki soti Giyàn, y ap depòte yo. M vle fè yon ti pale apremidi a de sa. M ap di nou yon bagay mezanmi. Nou konnen sa k fè Ariel Henry siyen pou depòte moun yo Ayiti konsa? M pral ban nou rezon an klè ki fè l mande pou depòte moun yo. Imajine w, daprè enfòmasyon konfime mwen genyen, chak moun ki sòti Etazini, Ameriken depòte oubyen voye lakay yo, mwen m pa di depòte, voye lakay yo paske se lakay yo yo prale. Yo fè w kado, aprè bann lajan ou fin depanse, ou fin pòv, gaspiye tout sa ou genyen, vann, gen ladan ki pèdi pitit, pèdi madanm, pèdi mari, ou konprann, pèdi tout avwa yo. Yo fè w kado 1000 dola ameriken. Men 1000 dola ameriken yo fè w kado a, se jis yon pa koutwazi paske yo pa dwe yo sa. Yo pa t voye rele moun yo youn, e dezyèmman, yo pa dwe yo sa. Se pa koutwazi, wi pa lanmou ki fè yo fè w kado 1000 dola ameriken. Ok. 1000 dola ameriken yo fè w kado a, m te di sa nan yon lòt videyo m te voye deja. Chak moun sa, chak moun, menm si w te gwo vant, yo bay 1000 dola pou timoun ki nan vant ou an, yo bay 1000 dola pou manman an. Sa vle di, yon fanm ki gwo vant la sipoze gen 2000 dola blan ameriken fè yo kado apre bann lajan ou fin depanse yo. Menm si sa pa ka rezoud anyen, ni l pa ka kouvri depans moun nan fè wi, men omwen, lè l rive si l fè 10, 15 jou Ayiti, l a ka achte menm yon grenn pwason, l a pran yon ti moso vyann, ok. Brèf, j'en passe. Ariel Henry siyen pou yo depòte tout Ayisyen voye lakay e l di sa nan diskou. Malandren wè kay tèt a wè tèt sou tonnè, tèt a wè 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 sa di se moun yo vide lwil sou tèt sou plat tèt a tèlman l vòlè gang asasen prezidan Jovenel Moïse la. Misye tèlman vòlè asasen yo rele Ariel Henry an, li di l prè pou l resevwa tout migran ayisyen ki nan lòt peyi legal. Se sa. Mwen menm m pap ba w manti. Defwa m konn ap gade, m konn ap gade, m ap gade ayisyen. M ap mande èske se moun nou ye. M ap mande èske nou konprann se moun nou ye oubyen lè n jan n ap viv la nou konn se tankou jan n ye a, èske nou e tankou moun n ap viv. Imajine w, on peyi Gang pran l. Tout kote ou pase gon gwoup gang. Tout kote, kòm gang yo se gang Ariel Henry menm wi, vòlè visye a. Se gang li. Tout kote ou pase, gang. Tout kote ou vire, gang. Kounye a la nan la di w konsa, on nèg ki fin fè 10, 15 an w ap viv aletranje, ou pa janm pase on nwit oubyen on jou pou w pa wè kouran devan w. Epi malandren an di w konsa, a, m pare pou m resevwa migran ayisyen. O, o, migran ilego nan lòt peyi yo ki ilegal, ki ka jwenn papye pou ay sa yo. Ou pare pou resevwa yo vòlè. Ou pa pare pou resevwa migran ayisyen non. Ou pare pou resevwa, e nan 1000 dola ou bay moun yo, w ap fè 900 dola ameriken sou chak grenn tèt moun. Donk lajan sa fò byen. Ou pare pou 1000 dola y ap bay, ameriken ap bay la. Men se pa pou moun yo pare vre. Ti vòlè, ti grangou. Mwen m tande yo di w se doktè yo. Mwen menm fatra konsa pa ka doktè. Malpwoprete konsa pa ka doktè. Nèg ki doktè se nèg ki gen le goût du savoir. On nèg ki doktè, on medsen. Nèg ki kap swanye moun, kap bay anndan moun, anndan moun bon medikaman pou yo geri. Bon, Ariel Henry pou kont pa l anndan l se sèl sa, se sèl fatra k anndan l sèlman. Malandren sa. Li fin kraze yon peyi, l asasine prezidan Jovenel Moïse, Badio kache anba men l, lapolis dèyè l, epi lapolis yo menm pi sousou. Yo fout pi sousou, pi sanwont. M wè chen yo ap kontinye ap bay Ariel Henry sekirite toujou. Bon fout kite malandren pou pèp la mache pran vakabon an. Bon fout, li fout asasine rèv peyi a, l asasine sèvo peyi a Jovenel Moïse, epi jodi a la m wè pèp nou, m wè nou still kontinye ap bay malandren sa sekirite toujou, gwo zam dèyè. Kòm e vòlè parèy nou. Men moun ki serye, nan peyi serye, moun ki serye, Ariel Henry pa ka gen sekirite. Depi lajistis te gentan fin di monchè ou son non patisipe kòm moun ki nan asasina yon prezidan yon peyi. Nan peyi serye, yo pap bay Ariel Henry sekirite. Kòm Ayiti se fatra parèy a yo, gang parèy a yo, paske si w ap gade pou w wè, on nèg yo rele Nenel Cassy, non l site, non pa non l site non, dcpj bay non l kòm nèg ki nan asasina yon diplomat nan Dèlma 42, ki te gen yon makèt pou kidnape l, diplomat la pa vle yo kidnape l, donk nèg yo tire diplomat la. Jodi a ki moun kap nou aksepte kanpe devan nou kap bay konferans de près Nenel Cassy. André Michel on nèg ki tap menase prezidan Jovenel Moïse depi lap di konsa wi, ti vakabon a nenpòt kote li jwenn moun jwenn li. Jovenel ranse tou. Jovenel ranse, mwen menm m p ap ba w manti mwen menm. Ayiti pa yon demokrasi, Ayiti se diktati k pou dirije Ayiti. Pase malandren sa yo ki gen Ayiti a, depi yon nèg se diktati ou pa ladan l. Donk, yon nèg k ap menase prezidan depi, epi prezidan vin mouri, misye di Jovenel pa pran 2022, de se fèt li pa 2022, jodi a la, nou aksepte chita devan Ariel Henry pou l ap fè diskou devan nou, sa k rele André Michel la, tankou nen l way tankou nen kochon, nou aksepte devan l pou André Michel ap fè diskou devan nou. Donk se sa k fè yo pran nou kòm se fatra nou ye a, se sa k fè vakabon sa yo pran nou kòm nou pa anyen, se sa k fè vakabon sa yo k ap betize avè nou konsa. Men m p ap ban nou manti. Jou nou konn se moun nou ye, nou gen karaktè moun, n ap ranje pye nou. Paske lè w gade peyi w ap viv mèt la, dèfwa fò w sanwont anpil pou w di se Ayisyen w ye. On peyi w ap viv, ou pa janm wè kote gen fè nwa ditou. Lakay nou menm, menm telefòn moun pa ka chaje, tèlman pa gen kouran. Poukisa pa gen kouran? Paske si gen kouran, chak jenn gason al chache yon glase yo met devan yo, y ap vann bay glase. Si gen kouran, nèg la al chache yon bagay, l al rale dlo pou l wouze tè, pou l fè jaden. Si gen kouran, li pa al nan manyen zam ankò pou yo. Yo kreye ensekirite a, yo kreye mwayen menm pou pa gen kouran. Yo kreye mwayen menm pou pa gen travay nan peyi a, yo kreye gang. Yo kreye gang pou ka vann zam, pou zam la pou ap mache tire grenn bal sou malere, malerèz. Tandike vòlè sa yo, yo pa janm viktim. Pitit yo pa janm viktim. Lè yo soti, yo soti sou machin blende. Epi kiyès k ap mouri? Pit malere, pit malerèz. Malandren menm yo rele Izo avèk Ti Lapli, lòt malandren sa yo. Olye yo ta pran konsyans pou di a, monchè m p ap tire sou moun, sou pòv parèy mwen paske premye bagay ki genyen, si peyi a rive nan nivo l rive a, e pa pòv ki mete l kote l rive a, paske pòv pa gen pou yo wè anyen ladan l. Malandren yo, olye pou ta poze, olye pou ta poze yo menm, oubyen chèche konnen kot kay Mateli ye, vòlè, vòlè, vòlè k ap vòlè 1 dola 50 nou, isit nan peyi letranje, n ap travay di, fredi, fè, fredi, chalè, nan dèyè w. Dèfwa tèlman fè chalè, ou fout friz machin nan, dlo ap tonbe tèk tèk, chalè prèske touye w. Tèlman fè chalè. Konsa lè fredi moute sou ou, ou met machin nan sou dife nèt, ou pwèt ke kankan anndan machin nan tèlman gen fredi. Donk, pou w ap redi travay epi pou w ap peye 1 dola 50 pou malandren sa yo. Donk jodi a m ta renmen konnen, èske nou menm nou p ap fè yon lòt revolisyon ankò? Hein? Èske nou p ap fè yon lòt batay Vètyè ankò pou n libere peyi sa? Donk imajine w, imajine w, misye di li prè pou l akeyi migran ayisyen ki nan lòt peyi. Vòlè, m ap di w apre midi a oubyen jodi an, ou pa prè pou akeyi migran ayisyen. Ou prè pou akeyi 1000 dola bay migran yo vòlè, w ap vòlè 900 dola ladan. Imajine w, pou 100 dola ameriken Ayiti, li nan 10 000 konbyen goud. Yo fè m konnen lè w rive èpòt, vakabon an pran pretèks, bon, e pa yo di m non, m konnen sa mwen menm paske m te Ayiti. M se yon viktim nan moun depòte yo, m se yon depòte tou. Ou wè? Donk, lè m rive, m wè malandren ap vini ofri m lan anvlòp 10 000 goud. M vekse avèk anvlòp 10 000 goud yo a, paske m pa konn manje twalèt ansanm a nèg sa yo. Ariel Henry se twalèt li konn manje, paske si yon nèg sot nan sitiyasyon sa, yo ta fè w kado 1000 dola ameriken, m pa kwè yon nèg ki deja ap vòlè deja, non patisipe nan tout bagay mal, nan tout zak anba, ou te ka pran 900 dola ladan l, pou w bay sèlman grenn 100 dola. Imajine w ta bay yon moun ki gen yon anvlòp ki gen 10 000 goud. 10 000 goud ki evalye avèk 100 dola ameriken. Tandike ameriken, yo ta fè m konnen, alò se yon bagay ki sous ki konfime, yo bay 1000 dola pou chak grenn moun ki nan avyon an. Wen, vòlè, zenglendo, miminyaw, se pa moun yo ou vle akeyi non, ou vle akeyi 1000 dola ameriken, ameriken ap bay moun yo, ou pran 900 dola. Imajine w yon avyon pot 700 moun. Fè 700 pa 1000 pou wè konbyen kòb Ariel Henry ap fè chak semèn, 2, 3 avyon ap debake an Ayiti, ap fout moun anba a. Gade pou wè konbyen lajan vòlè a fè. E pa pou san rezon lè vòlè a di konsa, li prè pou l akeyi migran. Wi, ou prè pou akeyi pou vòlè 1000 dola ou ba yo a, zenglendo. Men ou pa prè pou akeyi kenn migran. Pa gen migran ki anvi al Ayiti. Ayiti se peyi gang li ye, se gang sèlman ki ladan l. Donk, nou gen 35 an, nou bay 30, aprè 1987, 35 an kokorat politisyen, 35 an kokorat jounalis, 35 an kokorat machann mikwo. Sou dwèt ou ka konte, 1 pousan nan radyo Pòtoprens ki pa t gentan asasine Jovenel, 1 pousan. Alò, m egzajere wi. M ta di 0,1 pousan ki pa t gentan asasine karaktè prezidan Jovenel Moïse, yo peye kòb lè Dimitri Vorbe, lè Reginald Boulos, lè Samy Handal, yo peye kòb pou nou fè, pou nou ka kont Jovenel, pou nou ka di se Jovenel ki pa bon, se Jovenel ki diz, se Jovenel ki dat. E Youri Latortue di w apre yon semèn Jovenel fin ale, l ap etabli sekirite. Sanzave, kot sekirite a malandren? M ta renmen w di m kot sekirite a ye. Vagabondaj. Sanzave. Pitit ou isit nan Florid, madanm ou nan Florid w ap fè politik Ayiti. Pa gen okenn peyi di mond w ap fè politik pou fanmi w pa ansanm avè w. Se sèl Ayiti ou wè nèg la, ou tande senatè, depite, li bagay la, li prezidan, tout fanmi al Etazini. Poukisa ou bezwen pòs nan yon peyi, pitit ou ak madanm ou pa ka viv ladan l? Mwen m ta renmen poze kesyon sa apremidi a. Donk, tout tan nou pa gen kapasite pou n dekouvri malandren sa yo, pou n dezabiye vakabon sa yo, n apèn kòmanse pran nan briganday. N ap pran yon lòt 35 an ankò, nan 35 an politisyen kokorat ankò, menm bagay ankò. Menm tenyen an. Tout tan n pa gen konsyans pou nou di a, depi madanm yon nèg pa ka viv nan peyi a, pitit ou pa ka viv ladan l, se paske peyi a pa bon ke ou pa ka viv ladan l. Si peyi a te bon, madanm ou t ap ladan l. Si peyi a te bon, pitit ou t ap ladan l. Donk nou fè eksprè, nou kenbe peyi a nan povrete, nan salopri, poutèt pou moun ka arete bagay la. Men, m p ap ban nou manti, jou pèp sa a konprann valè yo, y a konn se moun yo ye, yo dwe gen lopital, yo dwe gen aksè avèk swen sante, yo dwe gen aksè avèk dlo potab, yo dwe gen aksè avèk enèji, m p ap ban nou manti. Y ap mache pran nou kote nou rete youn pa youn, bann vòlè, bann zenglendo, bann rat do kale. Nou gen 20 an, 25 an, 25 an, 30 an nan politik, nou pa regle yon mèd. Lòt kesyon m ta renmen poze ankò, poukisa lè nèg fin depite oubyen senatè, li pa janm tounen nan komin, nan depatman ki te vote l la? Poukisa li pa janm tounen? Rezon an senp, paske l gentan konnen si l tounen nan depatman an, yo pral met chyen dèyè l, paske se vòlè l ye, li ap vin yon sib pou depatman an, epi l tou, li tou met kò l deyò, li tou rive Pòtoprens, swa l achte yon kay Pòtoprens, ou vòlè parèy a yo ba l yon kay, ou wè sa m di w lan. Se sa k fè, se sa k fè w wè, depi w wè vòlè yo sot nan eleksyon fin depite oubyen majistra, e senatè, yo pa janm tounen kote yo te soti a. Komin kote yo te soti a, yo tou bay vag, yo pa tounen ladan ankò, paske yo gentan konnen pèp la pral rejte yo. Men, pèp la menm egare, ou pral wè menm yo menm la ankò, kon eleksyon pral rive ankò, malandren sa yo gen 5, 6 an deyò, ou pa janm wè yo, kon eleksyon retounen bak ankò, ou pral wè avèk 1000 goud, menm kòb pèp la yo fin vòlè nan palman, yo fin ap vote, chak minis pou yo vote pou yon prezidan, fò ba yo 1 milyon goud. Chak minis pou vote pou yon prezidan, e pa vote pou prezidan non, pou vote pou peyi a, paske premye bagay ki genyen, prezidan se nan eleksyon l al eli. Donk kounye a la, si l fin eli, se nòmal pou l pran premye minis met avè l, paske se lwa peyi a. Enben pou yo vote l, fòk prezidan an kraze peyi a nèt, ba yo yon bon lajan pou yo vote prezidan, pou yo vote minis lan pou yo. Epi jodi a la, malandren sa ap vin kanpe sou moun, y ap vin ouvè gagann a yo sou moun. Mwen menm m p ap ban nou manti. Se nèg pou ta met bouch, ouvè bouch a yo, mete gazolin, mete alimèt. Tout politisyen Ayiti nèt, tout se vòlè. Pa gen youn ki bon. On grenn nèg ki te bon. On grenn nèg ki te bon, li rele Jovenel Moïse. Nan tout politisyen Ayiti. Mwen m siyen dèyè l. On grenn nèg ki rele, ki te moun. Ki te moun rele Jovenel Moïse. Li tèlman te bon, li tèlman t ap goumen pou peyi, nou asasinen l. Bann vòlè. Nou pwouve tout moun se vòlè nou ye. Bann manje atè. M pa ban nou manti. Nou se yon pakèt vomisman, rèstan moun nou ye. Bann sanwont. Donk, mezanmi pa bliye, defwa m trè move, m trè stil. Pa fòt mwen paske nèg yo fè nou twòp. Donk nou pa ka sipòte ankò, ou konprann? Donk, pa bliye w sou DG Nouvelles, se yon plezi m te avè nou. Donk, bonne semaine à vous tous. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye ban m yon like, ban m yon abòne. Mwen renmen nou anpil, alright? Mèsi anpil.